Èske vrèman vre Ayiti tounen yon lanfè pou pèp ayisyen? Paske jan vi a vin ye an Ayiti la. Bon, jan relijye yo toujou di, lè w pa t fè volonte Bondye, depi w mouri ou pral nan lanfè. Paske ou pa t mache sou lòd Bondye. Men pafwa, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, yo di èske pèp ayisyen yo pa deja nan lanfè a deja, pa rapò de jan moun ap viv, pa rapò a jan reyalite peyi a prezante. Ase souvan, gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, èske yo pa gentan pran 40 a 70 a 80 pousan pati nan lanfè a? Se jan moun ap viv an Ayiti, se pa konsa moun ta sipoze viv. Imajine w, vi a ekstrèmman chè, pa gen travay. Pa gen lamanjay, tout bagay yo vin trè trè konplike. N ap poze tèt nou kesyon èske nou pa gentan pran yon bòn pati nan lanfè a? Yon moun ki konn plis ke sa yo ka ban nou ide, men gen yon bann bagay y ap di mwen m pa fin konprann yo, m pa fin asepte pou m ta di kòman fè pou se Ayiti pou Bondye ta pran kòm peyi pou l fè lapwofesi yo akonpli. E yo toujou di sa n ap viv ann Ayiti yo, moun relijye yo, yo di se lapwofesi k ap akonpli. Tout sa yo te ekri nan Bib lan, mwen m di èske vrèman Bondye pa enkonbi sèlman pou Ayiti, paske se ann Ayiti bagay yo plis konplike. Se ann Ayiti moun viv pi mal. M pa kwè gen lòt peyi nan mond lan moun yo ap viv konsa. Ann gade byen pou nou wè. Ann gade sou kesyon gaz la pou nou wè. Li trè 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 difisil la pou yon moun antre nan yon ponp la pou jwenn gaz a machin a motosiklèt. Pou jwenn yon ti gaz nan ponp la fòk ou gen galon, dwoum pou grese ponpis lan, w achte gaz la nan men l nan yon pri egzajere, epi ou menm si w pral revann li, ou miltipliye kòb ou t achte l la pa 2 pa 3 pou revann li. Ann pran egzanp, si w t achte galon gaz la 50 dola nan ponp lan 250 goud, lè w pral revann li, ou ka vann li 750 goud, ou ka revann li 1000 goud, ou ka revann li 500 goud. Sa vle di se kòb la ou miltipliye pa 2, pa pri ou achte l la. Mwen menm toutan m ap poze tèt mwen kesyon, m di èske nou pa gentan pran yon bòn pati nan lanfè a, piske yo di lè nou mouri, depi nou pa t fè volonte Bondye, nou pral nan lanfè. Paradi a pa pou nou. Ann gade byen pou nou wè, ann eseye konprann. Ann eseye konprann. Paske depi yon moun ap viv ann Ayiti, ou pa bezwen fè gwo klas, gwo etid pou w wè jan vi a ye a, li pa bon. Ou pa bezwen fòk se nan inivèsite pou w ale, pou w al gen doktora, pou w al gen metriz, pou w wè jan moun ap viv ann Ayiti a, li pa bon. Ann gade pou nou wè. Nou gon mafya ekonomik k ap maltrete nou, k ap fè nou pase mizè. Chak 2, 3 jou k ap moute kòb, k ap moute tout pwodui sou nou. Imajine w, gon dola, nèg yo fè yon dola tounen yon byen. Yon dola ki ta sipoze sèvi kòm echanj, ki ta sipoze sèvi kòm yon senp tranzaksyon, moun yo fè l tounen yon byen. Imajine w kounye a fè kanè an dola, e kòmsi se yon bagay k ap rapòte de benefis, kòmsi se yon sòt denvestisman lè w pran kòb ou mete l an dola nan bank, lè w achte dola, li vin tounen kòm yon sòt denvestisman ki reyèlman pa gen envestisman dirèk ki fèt ki achte dola sere, ki pral bay enflasyon, ki pral bay konplikasyon ekonomik, paske lè w gade an Ayiti se yon peyi ki gen anpil konplikasyon ekonomik, lè w gade wè sektè bankè lan li menm ki ta sipoze fè bagay yo kòrèkteman, yo lage nan achte dola sere dola, fè tranzaksyon. Imajine w pou fanm ou voye yon kòb ba ou an dola, lè w al chache l nan mezon transfè a, yo di w pa gen dola, tandiske moun nan ki voye kòb la pou ou aletranje a, se an dola li te voye l. Men isit la, ou pa ka ba w l an dola, yo di w pa gen dola, yo di moun nan fè la mafya ekonomik yo kraze klas mwayèn nan. Sa vle di klas mwayèn nan li menm, yo kraze l, klas ki te pi mal la, yo fè l vin pi mal ankò. Yo fè l vin pi mal toujou. Epi, y ap bay moun yo levanjil, fè moun yo konnen yo pral nan paradi lè yo mouri, fè moun yo konnen vi sa a, mond sa a viv la, e pa mond pa yo. Yo mete yon esklav, yon chenn nan tèt moun yo, fè moun yo vin gwo esklav mantal, a di menm ke yo di Ayiti libere. Se pa yon vrè liberasyon li ye vre. Sa vle di ou libere, ou pa wè chenn nan fizikman nan pye w, men nan lespri w, chenn nan pi mal. Sa vle di, esklav mantal la, li pi di ke esklav lè w a chèn nan, tout moun wè w a chèn nan, ke tout moun.